Ou sonje m te di w nan rèy animal la, lavi pa fasil ditou? Sitou pou espès ki pi piti yo. Se sa ki fè kamouflay la se youn nan meyè estrateji k ap ede w rete vivan. Se poutèt sa, papiyon sa devlope yon tip de kamouflay ki ekstraòdinè, kote li pran fòm epi koulè yon branch bwa ki sèch. Konsa, krapo ak zanrenyen p ap ka wè l pou fè ladènye sou li. Kite nan kòmantè si w deja wè yon bèt ki itilize yon tip de kamouflay ki vrèman waw. Epitou pataje videyo a pou plis moun ka wè mèvèy ki gen dan lanati. Ou sonje m te di w nan rèy animal la, lavi pa fasil ditou? Sitou pou espès ki pi piti yo. Se sa ki fè kamouflay la se youn nan meyè estrateji k ap ede w rete vivan. Se poutèt sa, papiyon sa devlope yon tip de kamouflay ki ekstraòdinè, kote li pran fòm epi koulè yon branch bwa ki sèch. Konsa, krapo ak zanrenyen p ap ka wè l pou fè ladènye sou li. Kite nan kòmantè si w deja wè yon bèt ki itilize yon tip de kamouflay ki vrèman waw. Epitou pataje videyo a pou plis moun ka wè mèvèy ki gen dan lanati.